Se sa wi. Lè ou lwe kay nan men lokatè. Kounye a m ap fè yon kabicha la, moun yo pale kite m dòmi. Tonnè kraze, yon fanm byenzeme. Mwen nèg, pou m kite isi a mete tèt mwen nan sitiyasyon sa a. Dezyèmman, wè, chèche a sòsi kou jou parèy, sanglinè a. E tonnè kraze, yon jou yon moun vin frape pòt baryè sa a. Li di, o, o, pèsi yo vin pote, apòpò a sòsi, m fout ti michè tout. Mwen nèg, konnen w pa konnen. Premyèman, asòsi pa fè moun non. Ban m pran direksyon kò mwen. Asòsi pa fè moun. Pou pale m konnen m pa asòsi. M di pinga, pinga l al fè vòk devan pòt moun. Asòsi vòlè 800 dola moun yo pote plent. Mwen pèsi yo, bagay. Onè. Sa genyen, ki moun k ap pale la yam sa la? Kraze an. Mwen m pa dwe moun, m pa chè kredi moun, m pa konn al devan pòt vwazinay. Granmoun kot asòsi? Ou frape pòt la, m poko di w penetre non. M pa konn sa w ap di a non, granmoun kot asòsi? Ou frape pòt mwen, m poko di w penetre non. M pa vin nan pale anpil la non. Asòsi m bezwen. Asòsi nan lari a. Granmoun, m ap di w sa sensèman. Ou wè la, m vin la, m vin pote plent pou asòsi. Pandan w di granmoun vin la, ou pote, kisa w di? M pa vin la ankò non. Ou di m sensèman, mwen m ap pale w senserite. Mwen se granmoun ke m ye, ki kote w wè m chita? Granmoun. Lò gon. Gade de may, awoye, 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 oupi, oupi, oupi. Wè lò gen vòlè? Wè lò gen vòlè? Fon w jan mare vòlè w la. M pa ka gen madanm mwen. Bon, ban m kite bagay sa, ban m pale avè w pi saj. Byen petèt w a konprann. Paske mwen menm, wè aton m ye la a, aton m ap pase a, mwen pa trè wo. M pa ka gen madanm mwen. Asòsi ap pase. M prezante asòsi madanm mwen, m di sa se madanm mwen m gen pou m marye nan jou k ap vini yo. Asòsi al bay madanm mwen, al bay madanm mwen manti, di m se vòlè, m asasen, men sa m fè, men sa m fè. Tonnè kraze m, peyi Dayiti w ap viv la, w pa janm konnen ki, si se pa siman e pa tò e, paske gen napè, gen gang. Sa w di a granmoun? Gen napè. Sa k lapè a? Napè, m di w, napè, gang, gang, gang. Siman, siman, jan, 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 talè, ey, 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 kite m pale, kite m pale. Si gen pou vòlè, si gen pou vòlè, m ap di w sa, se asòsi, asòsi ki vòlè. M ap di w sa ankò. M ap di w sa ankò. Tu rentres chez moi pour faire ton action sur moi encore. Granmoun, m ap di w sa, wè, chèz sa la, m ka kase l anvan m deplase. Di w pale ban m asòsi. Asòsi m bezwen jodi a la. Bon, alò, kounye a m ap sibtilman. Ou vin la pou vin fè vòg. Mwen m ap pale sibtilman. Ou di asosi, sa asosi fè? Asosi ale kay madanm mwen, l al pote l plent, m pa konn si sa m te di asosi, li di m se vòlè, m asasen, m nan gang. Yon fanm m gentan gen. Talè, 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 stop! A men, ou menm asosi e de mètdam, de aslè! Kiyès, kisa w di la? A non, m di ou menm asosi de bon moun. De bon moun. Kisa w di la granmoun? Asosi de bon moun. Bon alò, lè w pou fè kò bay, se sa w ka fè, hein? Ou pa tande pale de pè siwo? Sa w ka fè? M p ap vin nan ankò granmoun. M di w sa ankò, m p ap vin nan ankò. M p ap vin nan ankò. Wè m ak madanm mwen. M p ap vin nan ankò. Kot sa madanm nan? Kot moun ou wè sa sa prezantab? Kòman li pa prezantab la? Sa w vle di? Kisa w vle di? Si w te konn sa asosi fè l kòman l chifonnen li tonnè kraze men. Ma, ki moun ou rele Makotchi? Sa k gen? Mwen m di w fè fanm wè pitan grenn. Fèzè. M di w fè pitan grenn li ye. Fèzè. Lè asosi ap fout rive la anndan. Wi menm, asosi konn rive anndan lakay ou a? Wi chanpèt pitan grenn asosi konn rive w. Si se pa t granmoun mwen m t ap ban w kalòt. Ah nan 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 pa touye. Ah! Ou vin la tou fanm mwen. Lè kras, mwen fin avè nou. Mwen fè bagay la. Mesye, lè kraze, hein. Kè moun yo vin la, yo vin pa anba souflèt. Bon, m kache la, m monte. M ba yo. Bon, kote asòsi ap soti la a? Mesye, m pa ka soti la non. Kèt, m gon plan la, m ta pase la. Mesye, lè m di w sa kilè? Kounya nèg la di m, a ki le ba, ba ki, a ki de bal nan mouda, paw, paw! Eh, mesye, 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 mesye. Ba ki, a ki de bal nan mouda w, paw, paw! Mesye, kot asosi? Ou pa salye nou, ou mande nou pou asosi. Gad, gad kòman misye ye. Mesye, m pa dwe nou bonjou, m mande nou kot asosi. Oh! Sa asosi fè w? Monchè, asosi, m pa ka bay asosi on kòb pou asosi al peye on sòl pou mwen. M pa ka wè asosi. Tande. Li pa pot kòb la ale atan? Kilè? Asosi nan 14 000 moun yo voye vin Ayiti yo. M ap pale bagay serye, misye ap pale blag avè m, mesye. M di, oh, kot asosi menn? Asosi anba, asosi anba. Gade! Asosi anba, w ap wè asosi sou mi an. Tilè, pa pale sa m ka fè, misye, pa pale. Ki nèg ki bòy? Di m sa w ka fè. Oh! Di m sa w ka fè, di m sa w ka fè, di m sa w ka fè. M ka endispoze. Oh! Ɛhɛn. Ba sa, wè asosi. Pou kòman w fè ou t al bay asosi kòb? Jodi a la m ap fiziye misye. Wè zam mwen k nan sa la. Nenpòt kote m wè misye m ap fiziye misye. Ey! Tande, tande, mèsi pou lage kòlèg mwen an. Ou t ap tchwe m vre? Kòman m pa t ap tchwe w la? Ou panse ou ka tchwe asosi? Kòman m pa ka tchwe asosi a? Sa k asosi a? Tande, tande, tande. Wè mi lòt bò anba pye bwa? Avè asosi m te la. Kounya m kite asosi lòt bò a. Li renmen fann wi. Kafe bele alèt, li retire kafe nan lèt. Enben, enben gade wè, ou mèt poze w, 4 è l pete. Ey! E pa vre non! Enben 5 è atè monchè. Asosi pa konsa non! Asosi retire bèl nan sòs pwa wi. Men! Ok. Gade! Asosi mouri jodi a. Si lè kafe mele alèt, asosi retire sa. Baz sa pa gen kou rate menm. M konn misye byen baz. Asosi vòlè 3 chodyè, disparèt. Misye e nèg ki gen pwen tou wi. E misye te tire jak wi. Nan kafou lòt bò a. Nèg sa pa ka gen pwen monchè, vigil l ap gen. Baz sa m pap asiste non. Si w prale, ale mwen fè isi. Mwen menm m pa nan koze bagay asosi m di w menm. Non, fò m asiste. Asosi fonn la ou wè sa asosi fè kounya la. Pou li misye ap pale koze asosi koze l pral fè asosi mal. Isi m ap fè, fò m wè istwa. Isi m ap fè, fò m wè istwa. Anben ale degaje nou. M pral dèyè asosi mwen. Fò m wè asosi. Mwen menm, m ap rive pi ba papa, paske m bezwen lòt nèg yo la, m ap rive. Epi fò, ok tande. Mwen fò m wè istwa. Bwè bouch ou nan kote pa gade w tande. Asosi ap koze a fanm epi li malfen an pase ki l ap fann sou moun. Mwen menm m di nou sa, mwen nou pa vle wè a, mwen n ap wè. Pa konn ki sa m fè m ap peye. Epi mwen menm mwen ou wè nan zòn nan la, tonnè kraze m. On moun ou pale byen de mwen sa bon. Asosi! Sa genyen? E pa sa? Sa k pase? Sa genyen? Yon nèg ap deyò a zam wi pou l tchwe w. Nèg ap deyò a zam, ou pa di nèg la vyen che mwen. Woy, asosi, si w te konn sa k pase, ou pa t ap rete, nou nan katye a ou pa t ap rete non. Nèg kraze m, wè mwen menm bòs mwen. An mwen m mouri m ap manje nan tè mwen, m ap manje nan vè mwen. Nenpòt moun k ap chache m di men m la nan sòl la. Manyen kè m pou wè, manyen kè m. Kè w pa bat non. Enben, misye, m sot kwaze avè l la. Sa pase? Li gon valiz devan vant li. Sa l di w? Li moutre m zam nan, li di m konsa, ou vòlè kòb li, li bay al peye sòl. Ay bullshit, bullshit bòs mwen. Jezi te pase tout sa yo, Jezi te pran bwa l resisite, tonnè kraze m, e pa mwen, e pa mwen moun dakannèl konnen sa. Misye fache anpil wi Sòsi. Sa l di menm, sa l di menm? Misye di konsa, kote l kwaze avè w, ou mèt konnen se dènye fwa ou wè lavi. Paske ou pap gen chans pou wè solèy ankò. Awè dan. L ap disparèt mwen? E pa disparèt, tire l ap tire w. Men èske w wè zam nan nan men li menm? M wè zam nan devan vant. E pa m wè l nan valiz la. Bon, li nan valiz. Kèk marenn bon, li nan valiz ou wè li. Bon, l dezipe l. Jan bagay la gonfle a, m pa gentan konnen li anndan l. Ou si ke l ap tire m? Misye gen, li, misye. Kòman l rele? Kòman l rele? Wendy. Wendy. Èske se yon ti nèg nwa kout wo? Misye pa nwa, li pa wouj. Men misye gon ti jan, li douko. On black. Li te kale kò l tou wouj. On black nwa. Trè nwa. Eh, men nèg sa se yon sovaj li ye. Non, mwen m pa pè l non. Ann desann anba a. Kote w mete tèt? Mwen m pa, misye, misye te nan wout la. Mwen menm pou m te ka vin jwenn ou, m pa pase sou li non. M al dekoupe anlè, m vin tonbe isit. Kot isi l fè? Nan zòn isi l fè? Isi l ye. Ou pa di sa m ka fè l? Mwen m konnen. Mwen m konnen vòlè ansanm avèk moun. Ou pa di sa m ka fè l? Mwen menm m konnen ou se nèg ki retire bè nan sòs pwa. Ala tenten! Bon mwen menm asosi a èske pou talè tounen kraze m. Mwen menm asosi twòp pou tè. M ap danse sou non. Mwen m di yo konsa pito ranse avè mwen menm si lè yo pa ranse asosi. Mwen menm pou m men kòb moun konn dwe moun bòs mwen li di m dwe l. Misye di konsa kòb pou 2000 dola. Oh Jezi di yon mo pou mwen non gade mwen menm m pa fè anyen mal moun ap site non men. Sosi, ou konn sa n ap fè? Ann al pase pa lòt bò. Nou pral dèyè mi an. Nou pral swiv sa l ap di? N ap tande sa l ap di. Nan telefòn l ap pale la wi. Li genlè di l kòb li l ap pale. Li genlè ap pale avè nèg lòt bò. Nèg li a genlè nan bagay yo voye videyo baskile yo Ayiti wi. Wi pitit o m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la cheri? De sa m t ap esplike w lòt jou a, ou konnen m t ap ba w manti kounye a m vin nan pou m pa ka kache w. Pitit, m vrèman mele. Di m non. M ansent wi. Oh. M ansent, manmi pa konn anyen. Epi, se lekòl mwen ye, m pa ka, m pa ka, m pa ka lage tèt mwen nan gwosè bagay konsa, kounye a kisa m pral di manmi? M pa, franchman, m pa wè kisa m fè. E si manmi konnen l ap mete m deyò lakay la? Bon, m konnen y ap mete w deyò. Fòk solisyon an, al kay yon doktè, al retire l. M al retire l? Konnen bagay sa yo gen danje ladan l, ou di m al kay yon doktè, m al retire l? Ah. Ebyen, e kay doktè pou w ale wi. M pa ka voye w al kot moun k ap bay moun vye fèy yo. Si w al kay doktè a, l ap pi bon. Pa gen lòt solisyon kòmsi retire timoun nan sèlman ki sèl solisyon an? Wi, bon lekòl. Se vre m lekòl, manmi ka mete m, men m pè kòmsi pou manmi pa mete m deyò, mwen m pa renmen al lekòl la kòmsi m pa janm al lekòl ankò, men y ap mete m deyò e m pa gen kote pou m ale, epi vakabon ki te ki sa m te kouche avè l la m pa janm wè l ankò, m rele l m pa tande l depi m ansent. Oh, pwoblèm ou anpil mwen menm. Si l anpil, solisyon an al kay doktè. Men a ki kòb? Men kounya manmi fèk sou ban mwen kòb la m al dèyè yon rezilta filo, kounya kòb sa m al pou m al retire timoun avè l? Wi, etire l epi di manmi w kote w ap mache. Di kèk vòlè pran l nan men w oubyen li sot tonbe nan bous la. Gwosè bagay sa ou di m fè bon m p ap kapab. Solisyon sa sèlman m ka ba w. E m pa ka di w fè l, paske mwen m pa gen kote pou m ba w pou w rete. Enben, kòm se zanmi m ou ye, m pa gen pwoblèm. Se sèl solisyon. M ap retire timoun nan. Enben oke. M ap fè sa. M ap al pran te, m ap bay kòb la. M ap retire timoun nan, sèlman m swete pou tout bagay byen pase. Mele. Tèt chaje. Enben, m deplase cheri, fè sa m di w la. Pako ale, poukisa w ale vit konsa? M santi m debyen. Mesye, ban m chita nan mitan toujou pase. Ann pale bwèf, ann pale bwèf, ann pale bwèf. Epi enbesil la vin detounen m. Se yon aksyon m ap eksplike. Yon aksyon k pase Mwen menm avè misye wi. Nou pral fè yon kòb la. Kòb la nou gentan fè bilan nou. M pral gen yon machin, asosi pral gen yon machin, mwen m te gentan fè pwojè bouwèt ou a pou ou. Bon mwen manke 57 dola m achte yon machin epi nou pa gen machin mesye. Ojo, ou pral jwenn 57 dola. Sa eritaj sakre wi k mete l la. Kote li? Pral jwenn. Kote nou pral avèk bèl bilolòs sa mesye? Poze, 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 poze. Nou pral fè kòb sou li. Nou pral fè kòb. Mete w, mete w de kote. Mete w de kote. Swiv nou. Si w entèlijan, lè n fin pale, w a swiv tras nou. Swiv nou. Poze. Ah, ah, ok. Swiv nou. Ni sou Facebook, ni sou Twitter. Swiv nou. Ok. Poze w. Asosi nou pral sou li. Pran espri, tande. Depi jou mwen, oh, ou pa konnen dam misyon menm. L ap rele w. Sexy, sexy. Hey, sexy, m pale w. Ben aka. M pale w cheri, ou pa konn sa ankò. Viens chez nous, viens chez nous. J'ai quelque chose à vous dire. Ki sa w ap tchipe nou la? Mwen yo menm konn sa. Pwoblèm sa ayisyen genyen wi. Lè yo M pale w cheri. Eh! Fuck man! M manke kite l ale wi, sexy. Men mwen, sa nou genyen? Poukisa w moute sou non wotè sa a? Ye? Nou rele w pou le byen. Ou pa menm konn sa n fè w pou ta pase w wouj la, pase w pase w koulè kawòt w ap inyore nou. M pa konprann sa w ap di nan la. M ap pas pas pwoblèm gen m ap pas pas m rele pou ta vin. Si m te depan koulè m ka pran koulè w wi, gen krèm wi. Ah souple. 5 dola yo vann krèm yo, krèm bwè yo. W ap fè stil sou mwen, w gon koulè sou mwen. Si m vle wouj la se 3 jou la pa wouj mwen razè, razè nan mouda. Djòb pa w mwen rele mwen. Eh tande non. Ok. Konnen, dekalme w yo a, gen lwa konn misye. Gen lwa konn misye wi. Se konsa l ye. Mwen di sa w ye a, sa w ye a, di l. Di sa w ye a. Eh! Di sa w ye a, bay. M konnen lè lwa sa pran fò, li fò nenpòt ki jan. Ayo chakala makala mikala salamatafala. Di sa w ye a, mesye! Yon bèl timoun tankou w. Yo gen yon bagay pou ou, cheri. Poze w, yo gen. Bèl timoun tankou w tonbe nan sitiyasyon sa. Yamatakala mototalamatila. Oh shit, man. Mwen ki tande. Sesi. Ou rekonèt li? Bon, mwen m son timoun m konn wè k ap pase nan zòn nan. Sporting, man. Manzè gon pwoblèm. Sa gen? Sa gen menm? Sa k pase? Ou wè lanmò pou li, l ap mouri? Ou apèn sot nan egzamen filo wi. Ah wi. Ou sot nan egzamen filo cheri? Oh! Enben, son pwofèt ou ye, sa k pase? Ki ou fè konnen sot nan egzamen filo? Manman w gentan pran kòb rezilta a nan men w la wi. Chalama. Tande, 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 tande. Kòb rezilta a nan men w wi. Non kòman? Wi l nan men m epi. Oh! Ah, monchè, gen moun ki konn fè mirak, gen moun ki konn fè mèvèy. Ki jan w fè konnen kòb rezilta nan men l? Don k ap pale. Kèt men, gade yon lòt pwoblèm. Oh, dan la Sa, sa pi grav. Yo pèt lo bobo. Cheri. Tande, oh, cheri, oh, gen de bagay moun ap pale ansanm avèk ou, bagay ou pa menm konnen si l t ap di w. Sòsi m ap pale, se paske ou di m ou rekonèt li ki fè m ap pale. Men bagay sa yo m pa fè w Pale, pale, pale pou li. Sa ka rive w mal li pale sou wout la, lè w ap pale. Pale pou li, pa konnen. Li ansent. Sa w di m la, m ansent. Ou genlè fou menm, kounye a ou ret wap pale anpil. Ey, m pa nan grenn. Oh oh. Mesye, se pa moun yo fè manti non. Bon sa se manti l ap fè. Cheri, ou gen 3 mwa cheri. Oh! Ah, li genlè fou, mwen menm ki ansent la ankò, bon bezwen manje l oubyen? Non cheri, m pa ansent, detwonpe w. Ah, mon amour chéri, asire w sa l ye. Pase, wè misye la? Li te gen yon ti pitit k ap mouri. Manman n pa tande, manman n joure li byen joure. Li t ap pale ti pitit lan wi. Jodi a fè 3 jou ti pitit la mouri. Ebyen se nou k ba l pou gason nou touye li. Non, gon ti bebe pran nan lwi dayi se nou menm. Cheri, wè. Ki wè sa. Si w pa prese retire l, manman w ap mete w deyò. Fè zen. Ban mwen ban mwen. Kote m pase pa Tande, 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 tande. Sa nou gen mesye nou fout lage konsa. Dyab la ap pale, kite lwa pa lwa. Kiyès k ap pale? Lespri. Espri, talè, sa rele mache atè. Mwen, espri, se yon espri k ap pale. E, mon amour chéri, eskize mwen. Paske mwen menm m pa konnen, paske pa nèg yo konn bay manti. Depi w wè l kanpe, le Sentespri pale, se kèk choz bagay. Men tande, mete m alèz cheri, paske w wè ou kwaze avèk yon lè w pa konnen non. Sa ka rive se yon byen n ap fè pou ou. Men poukisa lè nou gen pwoblèm konsa nou pa esplike manman nou, nou esplike zanmi anvan? Woy! Sa k pase? Li te eksplike, li te pale sa yon moun? Li pale sa yon zanmi. E, mon amour, ou te pale koze avèk yon moun jodi a? Wi. Jodi a menm wi? Ah! Enben, yo di w djòl granmoun bay, djòl granmoun bay sant, men pawòl li bèl. Menm si w wè djòl misye ap degaje lè w pa ka pran sant djòl misye, men pawòl li solid. E! Madmwazèl ou gen yon ti gason nan vant ou wi. Kòman w fè w al annafè yon jèn gason ke li fin ba w aksyon sa epi li pa janm parèt, li mawon? Si se manti l ap fè, di manti l wi. Apa ti nonm nan kòmanse ap tèke mab. Non, se do an wo gran wa. Èske w ta vle retire l? Wi, m ta vle retire l. Sa w ka fè pou manmzèl la menm? Paske ou di m ou wè y ap mete l deyò lakay li. Y ap mete l deyò. Ou wè l al egzamen filo. Kisa w ka fè pou li? Manmzèl cheri, tande, tande, tande. Epi, felisitasyon pou ou, ou fè bèl pwen nan egzamen. Mèsi. Èske w fè pwen vre? Li poko pran rezilta, men m gentan wè li fè pwen. Vous avez gagné. Ban m kontwole tansomèt ou non. M santi w gen pwoblèm. Tale, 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 tale. Ebyen ok m pa gen pwoblèm nan kòmsi nou si map pase la epi nou rele m kòmsi m pa vle pale moun afè m kòmsi nou gentan konnen m pa gen pwoblèm sa nou ka fè mwen nou ka fè yon bagay pou mwen. E misye travay chè, misye cheran wi, si misye ap travay pou ou la. Non mwen m pap travay non. Nou fè sa pou li monchè, ah monchè bòs mwen. Vini m kontwole tansomèt. Kontwole tansomèt li pou mwen. Eh Azozi. Eh on pitit 5 è wi. On pitit 7 è li ye baz, wap radote a mèd. Talè, talè. Pote, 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 pote tansomèt la. Talè Azozi. Konbyen li ye? A pa se timoun kap tèke mab. Cheri. On timoun gen pwoblèm sa pi bon anpil. M ka rezoud pwoblèm nan. E sa sou mèt la ban mwen. Ka tèke mab. Asosi, m ap fè sa, se paske ou rekonèt. M pa janm fè pou li, fè pou li rapid. W ap ban m 6000 yo la. Oh, m pa gen tout kòb sa non. Se pa kòb li ye. Men silvouplè, m pa gen tout kòb sa non. Èske m pa ka fè yon bagay pou mwen? Ou mèt ban m 5000. Ba l 5000, ba l 5000. M pa gen tout kòb sa menm, m pa gen kòb sa non. E konbyen w gen nan men w la menm? M sèlman gen 4000 dola sou mwen pou m te ka al chache. Fè l pou li, fè l pou li. M pa ta pran l non. Non, m di w fè l pou li. E pa mwen, bòs mwen. Timoun nan son timoun nan zòn nan ye, m di w fè l pou li. E pa mwen ki di w fè l pou li? Fè sa pou la. Kòb la nan men w la? Wi, nan men m wi. Ban mwen, ban mwen. Ou konnen lè w fè bagay sa yo pou moun? Talè bòs mwen a. Asosi kontwole kòb la. Lajan an son lajan la menm ou konn. Mwen wè lajan an la. Ok, ok. Bon, bon, bon nan 4000, bon nan 4000. 4000. Pa gen pwoblèm. Sa e vre Ipolit? Wi, wi. Ou konnen bagay sa yo pa ka fèt nan lari pou moun ap asiste. Vèbal, vèbal yo rele sa. Ou pral lakay ou, mwen menm m pral achte medikaman nan mache a. W ap vin jwenn mwen la nan 7 è. Ale non, mèt ale. Nan menm lè a wi. Nan menm, n ap tann ou la. 6 è, 7 è, wi. Jan w fè konn a fò non. Ale, a kite ti la ale non pou n ka prese al achte medikaman yo. Mèt ale cheri. 7 è n ap tann ou la. 7 è boul. Pa vin ak pa mache a moun non. A konfyans nou va mache. Pa vin avè zanmi. Koute kout pèsevere, a konfyans nou va mache. Mesye, n ap danse? Mwen kontan. Gade, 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 chita, gade, gade. Mal lanmè. Oh! Kot asosi? Tonnè kraze m pral disparèt. Woy gade! Woy gade! Ale! Pa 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 kite l, ann ale. Ale! Pa respè, m konn lakay m pral vini. Ann ale, ann ale, kite l. Bon nèg ki fè m sa m tchwe, ann ale, m tchwe la. Oh!